M ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pral gad videyo sa yo. Se yon seri ke n ap fè sou liv Apokalips k ap gen anpil videyo. M ap priye o non de Jezi ke n ap peye anpil atansyon a mesaj sa yo paske n ap viv nan dènye moman an pou Jezi tounen. E l te fè nou pwomès ke l al prepare yon plas pou nou e se la ke nou va ye avè l. Ke Bondye beni nou. Paske sa Jezi fè nan lavi yon bon kretyen, li etire w nan sistèm sa a mantalman. Epitou kounye an, li antre anndan w, l ap sèvi avè w nan sistèm nan. Menm jan Jezikri, se lè Lesentespri te antre sou li lè l fin batize, epitou kounye an Lesentespri te itilize l pou l fè tout mirak sa yo, pou l fè tout sa l te fè yo wi. Enben, se menm jan an tou nou menm, fòk nou depiye tèt nou de tout bagay, epitou pou Lesentespri li menm ka antre pou l itilize nou pou wayòm Bondye. Si nou pa wè l konsa, n ap gen gwo pwoblèm, maladi ap pran nou, nou p ap menm ka jwenn gerizon. Gen anpil moun la k ap mouri a kowona, ou konprann? Anpil moun! Men, nou menm ki gen lafwa nan Jezikri, tout bon, Bondye gen dwa epaye w de li menm. Menm jan ann Ejip, lè malediksyon t ap tonbe sou moun, Bondye te epaye pèp li a. E si yon kretyen tou ta pran kowona tou, avèk lafwa ke l gen nan Bondye, Bondye ap ka sove l tou? Menm si ke Bondye pa sove l, fòk kretyen an konnen ke l pral yon pi bon kote ke bò isi a. Se lafwa sa a Bondye vle l genyen, menm jan a twa ti mesye ebre yo. Yo di, menm si ou lage nou lan dife a, nou pa gen pwoblèm, si Bondye pa vle sove nou, li p ap sove nou, men si l vle sove nou, l kapab. Epitou Bondye te parèt nan dife a, l sove yo. Enben, se lafwa sa a Bondye vle w genyen, wi. Epitou, fòk ou konprann, si yon moun ann Ayiti, yo di li ap ba l yon viza pou l antre Etazini, moun sa a ap kontan. Enben, se menm mantalite a pou ta genyen tou, wi. Lè w mouri sot bò isi, ou pral yon pi bon kote. Ou pral nan paradi, nan wayòm Bondye. Se la ke w prale. Lè w gen mantalite sa a, edmi an p ap ka frape w a strès. Paske se strès ki tiye anpil moun, wi. Men menm lè m te gen kansè, m te gen tout pwoblèm ke m te genyen, m ap fè kimo, redyasyon, tout bagay sa yo. Bagay sa yo pa t ban m pwoblèm. Tansyon m te toujou nòmal. Okontrè, mwen te kontan paske m konnen kansè m te genyen an te pral tiye m, m ta pral jwenn manman m, m ta pral jwenn moun ki anlè yo. Fòk ou gen relasyon avèk sa k ap pase anlè a tou. Se sa k fè Bib la di w pou panse de bagay ki anlè a, se pa bagay ki sou tè a sèlman pou panse. Vès 19. Moun mwen renmen, se yo mwen korije, se yo mwen pini. Mete plis aktivite nan sèvis ou, tounen vin jwenn Bondye. Ou wè, si w wè w ap soufri, gen de lè ou konprann ke se Satan, se yon lòt lespri k ap fè w. Gen de lè se Bondye k ap pini w wi, paske w pa obeyi l, paske l renmen w. Menm jan yon manman gen yon pitit, lè pitit la ap dezobeyi l, li kale pitit la. Ou wè? Men sa pa vle di ke l rayi timoun nan non. Li just vle timoun nan pa tounen lan dezòd sa a pou yon bagay pi mal pa rive l. E sa k fè Jezi, tout moun li te padone l geri, li di yo pa al fè peche ankò. Paske se peche a yo te fè ki mete yo nan kondisyon sa a. Menm jan tou yon manman ap siveye yon timoun oswa yon papa, gen de erè timoun nan ap fè, w ap bat li pou l pa kontinye lan erè sa a. Se konsa ke Bib la mete l. Se pou w kale timoun nan pou l pa rete nan kondisyon ke mond lan vle mennen l nan. Ou fèt pou w fè timoun nan wè bò espirityèl la. Se paske w renmen l ki fè sa. Se pa tout tan se edmi an k ap fè nou bagay non. Gen de lè se nou menm k al antre nan yon move sitiyasyon, epitou Bondye li menm kite yon bagay rive w, epitou pou l ka fè w rekonèt ke sa w ap fè a pa bon. Verse 20. Koute! Men mwen kanpe la devan pòt la, m ap frape, si yon moun tande vwa m, si l louvri pòt la ban mwen, m a antre lakay li, m a manje ansanm avè l, l a manje ansanm avèk mwen tou. Wè, Bondye ap frape kè tout moun. Sali se pou tout moun. Lesentespri vini pou l ede tout moun wè travay ke Jezi te fè sou kwa a pou yo. Men, si l ap frape kè w, epitou kounye a ou pa ouvè, li p ap ka antre, paske l renmen w, li ba w respè. Li p ap just ka antre konsa, epitou Bondye ba w fòs e kouraj pou chwazi sa w vle. Men, lè l ap pale, ouvri pòt, l ap frape, so se sa pa gen anyen pou fè avèk pòt lakay mwen, se de kè w l ap pale? Pòt kè w l ap pale. Se lespri w ke l ap pale. Ni manje tou, se pa manje, manje diri a sòs pwa, bagay sa yo? Non, l ap pale levanjil. L ap pale bagay ke, jan l te di fi samaritèn nan, lè l t al mande fi a yon ti gout dlo, epi tou fi a di li pa gen bagay, sa Samariten yo gen pou yo fè a Jwif. Enhen, m sonje sa. Ou sonje sa Jezi te di l? Jezi te di l konsa, si w te konnen, ou ta mande m dlo, m ta ba w yon dlo ke w p ap janm swaf ankò. Ki dlo ke l t ap pale la? Dlo lavi a. La parole de Dieu. E pa t janm dlo nan pi a. Non, se la parole de Dieu l t ap pale. Men dam nan te panse te dlo nan pi a. Wi, dam nan pa t konprann. Se menm jan tou gen anpil moun ki pa konprann. Men, Bib la di w lè ke w gen dlo espirityèl sa a k ap anndan w, se kankou yon rivyè. Ou wè? Ou p ap janm pa gen yon bagay pou w di si w medite sou lapawòl la. Si ke w chante a Bondye, ou louwe Bondye, ou fè tout sa, l ap vin kankou yon rivyè nan ou. Menm lè w ap dòmi, se dlo sa a k ap kouri nan tout panse w, k ap rafrechi panse w, k ap fè w gen lafwa. Paske Bib la di se nan lapawòl la lafwa a vini. Si yon moun bezwen gen lafwa, se ret nan lapawòl de Dye, wi. Epitou Bondye ap ba w tout fòs ke w merite, pa gen anyen k ap limite pou ou non. Men pi bèl bagay pou n toujou di, menm jan Jezi te di, ke volante w fèt. Paske lè volante Bondye fèt lan w vi, se pi bèl bagay pou tout moun ta konprann. Men menm mwen toujou lan gwo sitiyasyon, mwen di Bondye ke volante w fèt, pa sa m vle a. Paske m pa konn tout bagay, m pa konprann tout bagay, m pa wè tout bagay. Men tout sa w chwazi pou ki te fèt la, men menm m ap asepte l. Vès 21. Tout moun ki goumen jouk yo genyen batay la, m a ba yo dwa chita bò kote m lè m a sou fotèy mwen an. Menm jan, mwen menm, mwen te goumen jouk mwen te genyen batay la, pou koulye a, mwen chita bò kot Papa m ki chita sou fotèy li a. Wè, menm Jezi, li di w li te goumen jous kon l gen batay la. Sa vle di ke li te ka tonbe. Paske se yon òm li te ye menm jan avè nou. Se sa k fè l te di, Papa, èske w ka fè bagay la yon lòt jan? Men gen moun ki di ke 100 pousan òm, 100 pousan Dye lè l te sou latè. Non. Jezi jwe 3 pati. Premye pati a l jwe se la parole de Dieu. Lè l te la parole de Dieu, li pa t òm, li te Dye. Lè ke l depiye tèt li nan Filipyen 2, 5 a 11, li vin tounen òm, li 100 pousan lòm. Pou 32 zan li mache sou tè a kankou yon òm. A 30 an, li potko janm fè yon mirak. Premye mirak li fè se lè Lesentespri desann nan li menm, lè l fin batize devan Jan. Tout mirak li t ap fè yo, se Lesentespri de Dye ki t ap fè yo nan li menm. Se sa k fè l di, se pa mwen k ap fè yo non, se Papa m ki nan mwen k ap fè mirak yo. Se sa k fè lè l ap fè mirak, li toujou ap di, Papa, fè tèl bagay, Papa. Wi, menm jan Laza, si w sonje, li di, Papa, m konnen w toujou tande m. Ou konprann? So, se pa li k t ap fè mirak yo, paske lòm pa ka fè mirak. Li pa t ap ka mouri tou? Non, si l te Bondye, li pa t ap ka mouri. Lòm pa ka fè mirak tou. Ou konprann? Kounye an, lè l resisite, li vin resevwa yon kò espirityèl. Kounye an, li vin Bondye e lòm ansanm. Pou plis enfòmasyon, nou ka ekri m nan nimewo sa, 954 410 33 89. Imèl mwen se whythebiblenow@yahoo.com. Website mwen se whythebiblenow.com. Pa bliye abòne, like, pataje video sa. Si ou ta gen nenpòt keksyon, ou ka poze yo, m ap reponn yo. Ke Lesentespri beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.